Alelouya, mèsi Jezi. Béni soit l'Éternel. Alelouya, mèsi Jezi. Bondye beni nou, Bondye beni tout sòlda m yo, mwen salye nou dans le nom de Jésus ki gen tout pouvwa. Donk se yon plezi pou nou aprèmidi an, pou nou kapab antre lakay ou, pou nou kontinye pataje pwovizyon e syèl la ba nou ansanm avèk ou. E nou remèsye Lesenyè ki kontinye fè gras. Mèsi avèk ou menm ki pa janm lage e ansèyman sa a. E nou kwè ke Bondye ap kontinye beni w. E Bondye ap ede w pran de dimansyon nouvo de jou an jou. E w ap monte plis. Lesenyè ap fè gras. Donk, aprèmidi a, nou tounen pou nou kontinye e pale ansanm avèk ou, pou nou kontinye detaye la pawòl de Dye ba ou, paske nou di w se egalman e objektif nou sa pou nou e pataje la pawòl de Dye ansanm. Donk, se plan sa. Nenpòt jan sa ye, nou vle rete atache avèk la pawòl de Dye. Donk, depi semèn pase yo, nou ap eseye gade kèlke pwen ki trè enpòtan, kote ke n ap gade rezon ki fè Bondye pale avèk nou nan sonj, epi nan vizyon. E nou te wè, premyèman, se pou l ka ba nou direksyon. E dezyèmman, se pou l kapab motive nou plis nan batay la. Ebyen, pou n fini avèk pwen yo, jodi a n ap wè twazyèm pwen an, ki se Bondye pale avèk nou nan sonj, nan vizyon, se pou l kapab pozisyone nou nan batay la. Oubyen se pou l kapab ba nou pozisyon batay la, donk kòman nou dwe reyaji, kòman nou dwe kanpe, e kòman nou dwe pale tanke sèvitè de Dye, donk li ba nou pozisyon. Donk se sa, e tanke kretyen, sensèman n ap di w sa, si tout fwa Bondye li menm li pa t konn pale avèk nou, e pou l oryante nou, pou li vrèman motive nou, e pou li pozisyone nou, ebyen mwen menm avèk ou, nou pa t ap swiv li, nou pa t ap sèvi Bondye, paske pakou a se yon pakou ki gen anpil dekourajman. E se gras avèk mo Bondye ba nou, se gras avèk revelasyon Bondye, se gras avèk e sa l di nou ki kenbe nou nan pakou a toujou. Se sa k fè w ap wè, kèlkeswa kretyen, kèlkeswa sèvitè de Dye, donk li toujou ap di w m fè eksperyans ak Bondye. Gen bagay m viv de Bondye. Gen bagay m viv de Bondye, m pa ka kite Bondye. Wè, e de sèvant ki gen lafwa. Donk gen bagay Bondye di m l ap fè m wè. Gen kote Bondye di m li prale ansanm avèk mwen. Men pou l pale ansanm avèk ou, se nòmalman nan vizyon epi nan sonj. M panse semèn k ap vini n ap eseye gade, n ap wè revelasyon Bondye ba nou ki sòti anndan Bib lan. Konprann, se trè enpòtan nou dwe gade pwen sa a, e paske li ap vrèman bon pou ou. Kidonk aswè a, e aswè a, nou egalman chita anndan twazyèm pwen an pou n gade pozisyon nou nan batay la. E Travay Apot chapitre 12, le vèsè 8, zanj lan di li, mete sentiwon ou, mare sapat ou. Pyè fè tou sa. Zanj lan di l ankò, mete gwo rad ou sou ou, swiv mwen. Pyè swiv zanj lan, li mache sòti nan kacho a. Li pa t kwè sa zanj Bondye a t ap fè a se te vre. Li te kwè se revè li te kwè se revè l t ap reve. Yo pase premye pòs gad la. Yo pase dezyèm pòs la. Yo rive bò pòtay an fè ki bay sou lavil la. Pòtay la louvri poukont li devan yo. Yo sòti, yo pran lari. Menm lè a, zanj lan kite Pyè. Se lè sa a Pyè vin konprann sa k te rive li a. Li di, Kounye a, mwen wè se toutbon Bondye voye zanj li delivre m anba men Ewòd, li sove m anba tout bagay pèp jwif la t ap pare pou mwen an. Parole du Seigneur Jésus. Amen. Gloire à Dieu. Gloire à Dieu. Alelouya. Alelouya. Amen. Alelouya. Criez le sang de Jésus. Amen. Le sang de Jésus. Alelouya. Mes bien-aimés dans le Seigneur, aprèmidi an, nou bay Bondye glwa paske se pasaj sa a li ba nou e pou nou kapab pale pawòl li ansanm avèk ou. E nou di Bondye mèsi paske nou menm e nou pa anyen, men se gras ke le Senyè ap fè nou. Mes bien-aimés dans le Seigneur, nou wè pasaj sa a se kote ke e apot Pyè nan prizon, epi le Seyè e Jezi oubyen Bondye fidèl nou an, e li antre an granmoun, l al libere sèvitè l la. Men byeneme, n ap gade depi aprè mesye yo fin fè premye mirak, fason ke Bondye t ap itilize yo, e kote ke nonm nan ki te bò bèl pòt lan, epi yo geri l, yo pa t gen anyen, yo pa t gen lajan pou te bay misye, men yo te mande l, yo te deklare sou li nan non Jezi, Kris de Nazarèt, ke ou leve mache. E nòmalman, e sèvitè a te leve, li te mache. E Labib di, depi lò, gen anpil moun ki pè mesye yo, e gen anpil moun ki santi mesye sa yo pa senp, paske anndan yo parèt diferan avèk lòt yo, mes bien-aimés dans le Seigneur. Ebyen, se konsa, se konsa, chè frè e sè, mesye yo kontinye ap preche levanjil paske yo te genyen responsabilite, yo te genyen chaj sa sou do yo, se pou yo pwopaje levanjil, se pou yo fè levanjil la, se pou yo fè levanjil la rive pi lwen. Ebyen, ki sa k pase? Nan pakou mesye yo, Bondye vrèman ap itilize yo. E se konsa, gen moun ki vin renmen mesye yo. E tou, gen anpil moun ki vin pa renmen mesye yo. Donk, gen anpil moun ki rayi mesye yo de fason ke yo ap travay, yo pa sispann nonmen non Jezi nan travay ke y ap fè. Donk, yo fè prèv ke se Jezi y ap sèvi. E nòmalman, kèlkeswa kote yo rive, e se Jezi yo prezante moun yo. E yo kòmanse ap fè mesye opozisyon, yo di mesye yo pa site non nonm sa. Paske, e vag pwisans lan tèlman fò anndan mesye yo. Kèlkeswa kote yo pase, gen mirak k ap fèt. E kèlkeswa kote mesye yo pase, mes bien-aimés dans le Seigneur, e moun ap libere. E se konsa tou, chèf yo, ki chèf ki an tèt yo, yo toujou opoze, paske yo santi, sitou direktè lalwa yo, nèg lalwa yo, nèg sa yo te vrèman vekse, paske tout moun konnen sa byen, mesye sa yo se yon pil mesye ki te vrèman opoze avèk Jezi, e ki te gen gwo pwoblèm a Jezi. Poukisa? Paske Jezi pa respekte jou e sa, e jou repo, donk se sa. Ebyen, mes bien-aimés, e se konsa mesye yo e te ap pran anpil brimad. Enhen, yo te ap pran anpil brimad, men malgre tou, sa pa t rete, yo te kontinye ap fè travay yo, paske le parcours de l'évangile, m kapab di, li gen anpil soufrans ladan l. Bon, ou ka pa renmen sa, men nòmalman fòk mwen di w li, li genyen dèy de soufrans ladan l, men sof ke sa n bezwen konnen, La parole de Dieu nous dit, nan mitan tout soufrans nou yo, se pou n kontinye fè l konfyans, se pou n kontinye lapriyè, paske li p ap lese nou sèl. Alelouya, amèn, gloire à Dieu. L ap toujou la ansanm avèk nou pou li kapab prezève lavi nou, pran kontwòl e kontwole lavi nou, mes bien-aimés dans le Seigneur Jésus. Ebyen, se konsa, mes bien-aimés, mesye sa yo, yo kontinye ap preche levanjil, mesye disip yo, moun ap vin a la repantans, moun ap delivre. E se konsa tou, nan pasaj kote nou sot li pou w la, e mesye yo ap pase de moman difisil, paske yo gen ladan yo, yo pran yo touye yo, gen ladan yo pran fè yo soufri. Men ou konnen ke se apot Pyè ki te an tèt, m kapab di sa, paske nan legliz primitiv la, fò nou konn sa, se apot Pyè ki te vrèman delivre mesaj kote ke pil moun yo te vini a la repantans. Ebyen, nòmalman, se li menm ki te an tèt tout lòt mesye yo. Donk, kanmenm, m kapab di, e se li menm nan sans ke Bondye t ap itilize e pou kapab e oryante lòt mesye yo nan sans lè yo vle fè bak, lè yo vle fayi, tou sa. M kapab di l konsa. Donk, apot Pyè sa ke Bondye te vrèman itilize li. Kidonk, ebyen, se la, mes bien-aimés dans le Seigneur, e yo kòmanse ap, yo kontinye ap nwi jwif yo, y ap touye yo, e pèp la menm, sitou pèp jwif la, yo kontan. E ou konnen pèp jwif lan, nòmalman, m kapab di alepòk, yo te vrèman e pa kwè nan Mesi sa ki te vini an. Lè w ap pale yo de Jezi, se Mesi, se Sovè. Donk, yo te menm prèt pou touye w menm, paske pou yo menm, yo gen yon lòt Mesi k ap vini. Men, finalman, lè yo pral konnen ke Jezi, yo pral rekonèt ke Jezi te vini, ebyen, l ap twò ta, l ap twò ta. Donk, se nan moman yo ap genyen pou yo rantre lakay yo, nan moman gran tribilasyon an. Se moman sa a, y ap rekonèt, men l ap twò ta. Donk, se sitou lè antikris e pral opoze yo, pral mande yo, pa opoze non, pral mande yo egalman pou yo adore estati e li pral gen, e li pral entèdi yo pou bann bagay pou yo pa fè, e la yo pral konprann sa. Ebyen, mes bien-aimés dans le Seigneur, pou n avanse, e se konsa, pandan mesye yo, y ap kontinye avanse, men yo chwazi, yo mete siveyans sou Pyè, epi yo pran li, e yo mete l nan prizon. Paske m di w ke se Pyè yo wè ki plis devan. Se Pyè k ap di ann ale. Wi, nan tout ekip, nan tout rasanbleman, asosyasyon, fòk gon moun ki devan. Ebyen, se Pyè ki te devan, k ap di ann ale, ann ale, pa rete nan wout, ann nou kontinye avanse. Ebyen, yo pran Pyè. Sa vle di, si yo pran Pyè, lòt moun y ap dekouraje, yo kapab bay vag. Men tout sa yo se atak ki genyen nan pakou levanjil la, e mes bien-aimés. Ebyen, se konsa, lòske yo vini, yo pran Pyè, epi y ale avèk Pyè, yo mete Pyè nan prizon an. E lè yo mete Pyè nan prizon, epi li ale trè kalman, e li la. Men nòmalman, lè yo rive, yo mete, e la Bib di yo mete sòlda, yo mete nenpòt, e lòske e Pyè t ap dòmi ak de sòlda, youn sou chak kote li, e yo te mare l ak de chenn. Bon, alelouya. Donk, pandan l ap dòmi, pandan l ap dòmi, yo met de sòlda ap siveye li. E yo pran de chenn, yo mare li. Yo mare li, epi li te gen yon rad, epi te gen gad devan pòt la ki t ap veye prizon an. Te gen gad, oke, gad ki t ap siveye, ki t ap mete kontwòl. Epi se konsa, yon zanj Bondye nik parèt. E pandan zanj lan parèt, chè frè e sè, zanj lan nikman antre. Zanj lan antre, e lè zanj lan antre, bon, m kapab di, gad pa wè anyen, pa gen moun wè anyen. Konprann, zanj lan nikman antre. Sa k fè m ap di w an verite, se sèl Bondye ki ka veye w. E sa Bondye vle fè, e li gen kapasite pou l fè l. Donk, kèlkeswa sitiyasyon ke w ye, Bondye gen kapasite pou li mete w deyò, mes bien-aimés dans le Seigneur. Kidonk, se konsa, epi lòske zanj lan, li antre epi li manyen Pyè bò kòt li, e l souke l, enhen, li manyen Pyè, alelouya, glwa a Dye, epi l souke sèvitè Bondye a bò kòt li, epi li di, leve vit, enhen. Chenn ki te mare men l yo tonbe. Zanj lan di l, Mete sentiwon ou, mare sapat ou. Pyè fè tou sa zanj lan di l ankò, Mete gwo rad ou sou ou, suiv mwen. Epi se konsa, mes bien-aimés. Donk, pa bliye, n ap pale de pozisyon batay la. Donk, Bondye pale avèk nou pou l ba nou pozisyon. E m di w ke se pandan. E pandan sèvitè a ap dòmi, epi zanj lan parèt. Alelouya! Ebyen, kounye a, lòske li fin di l, mete gwo rad li sou li, epi m kapab di ke, mes bien-aimés, e Pyè suiv zanj lan, li mache. Men pandan Pyè ap suiv zanj lan, Pyè pa panse se yon bagay serye. Pyè panse se egalman nan dòmi li epi l ap revele, gen kèk bagay Bondye ap revele l. Epi, men li menm li pa panse se nan, se je klè li ye. Paske pou li menm, li santi kòmsi se nan dòmi li ye. Ay, mesye! Ebyen, se konsa Pyè leve, epi l ale. Ebyen, se konsa lè zanj lan rive bò pòtay la, l louvri, enhen, pou kont li devan yo, epi yo sòti, yo pran lari. Menm lè a, zanj lan kite Pyè. Se lè sa a Pyè vin konprann sa k te rive l la. Vle di, zanj lan, li antre anndan, li pran Pyè, epi li sòti avèk Pyè, li mete Pyè deyò. E lè l rive deyò, Pyè nik gade, l pa wè si zanj lan moute, si zanj lan desann, mes bien-aimés dans le Seigneur. Chers frères et sœurs, pa bliye, n ap pale avèk ou de pozisyon batay la. Bondye pale ansanm avèk nou. Se twazyèm pwen an, wi. Wi, twazyèm pwen nou genyen an. Poukisa Bondye pale avèk nou? Ki rezon k fè l pa la? Ki fè li vrèman pale avèk nou nan sonj epi nan vizyon? M di w ke twazyèm pwen n ap debat jodi an pou ou la, paske nan seri avan yo nou gentan debat lòt yo. Donk, Bondye pale ansanm avèk nou, m di w ke pou l kapab ba nou pozisyon, pou nou kanpe, pou nou chita anndan batay la. Alelouya! Donk se sa Bondye fè, mes bien-aimés dans le Seigneur. Donk li bay, alelouya, li bay Pyè, amèn, pozisyon, paske Pyè ap preche levanjil. Men kounye a la, Pyè retwouve l nan yon sitiyasyon ki trè difisil, yon sitiyasyon ki terib, li pa konn sa pou l fè, paske yo sèlman pran l san l pa fè anyen, epi nòmalman y al mete l nan prizon. Se pa anyen sèvitè a fè. Donk sa vle di sèvitè a li inosan. Men sèvitè a pwòp non sans, mes bien-aimés dans le Seigneur. Men pawòl la di, lè yo pran l, lòske zanj lan rive au cours de la nuit, li rive sou Pyè, e kote Pyè ye nan kacho a, Pyè ye nan prizon an, yo mete l, de sòlda bò kote l, men Labib di l rive, li jwenn Pyè k ap dòmi, mes bien-aimés dans le Seigneur. Dòmi sa a, m pa vle w pran l nan okenn move sans. M vle w pran l dans le sens normal. Donk, dòmi sa a, Pyè ap dòmi, m santi Pyè dakò, li pozisyone l nan yon atmosfè ki pezib, li pozisyone l nan yon moman. Donk, m santi Pyè kouche an konsekrasyon. Amèn. M santi Pyè, alelouya, rete nan espas, m kapab di, Pyè, amèn, retwouve l nan yon nivo oubyen nan yon dimansyon, donk pou Bondye kapab aji pou li. Alelouya! M vle w pran sans sa a byen. Lòske zanj lan parèt, tande byen, mes bien-aimés, mes chers amis. Donk, Pyè, li pa avèk chita, avèk men l bò machwa li, epi pou l ap egalman ap kalkile, Kisa pou m fè, kisa, non, li pa nan sa. Li pa jwenn Pyè k ap fè diskisyon avèk mesye yo. Li pa jwenn Pyè k ap bay mesye yo pwoblèm. Li pa jwenn Pyè k ap joure mesye yo. Men Pyè pozisyone l nan yon, m kapab di Pyè pozisyone l nan yon moman, nan yon moman de silans. Nan yon moman de silans. Bon, m redi l pou w ka tande l pi byen. Pyè pozisyone l, mes chers amis, nan yon moman de silans. Kote l plonje a, kote l chita a, li gon bagay l ap di Bondye. Alelouya! Kote l ye a, m santi Pyè pozisyone l, li kalme l pou Bondye ka aji pou li. Paske nan sa Pyè retwouve l la, e se sèl Bondye k ka fè yon bagay pou li. Li menm, li pa gen anyen l ka fè nan sa. Se sèl Bondye k ka di yon mo pou li. Jan bagay yo parèt nwa devan l la. Gloire à Jésus. Mes bien-aimés dans le Seigneur, pozisyon batay la. Pozisyon batay la. E ou ka eseye gade nan difikilte sa, kòman Pyè pozisyone l. M di w ke Pyè pa pozisyone l non fason, li pa rete non espas kote ke l ap fè diskisyon, pale anpil, ap plede panse. Non, se pa sa ditou. Men li antre dan la konsekrasyon. Pèmèt mwen di l konsa. Donk li dakò fè yon silans pou Bondye kapab aji pou li. M vle di w sa, mes bien-aimés dans le Seigneur, ou menm k ap tande m aprèmidi an, m pa konn poukisa w ap soufri. Èske se pou levanjil? Èske se pou yon bagay ke w fè yon moun ke w pa t dwe fè l? Men kite m di w sa, anndan sitiyasyon sa a ke w ap travèse, moman terib sa a, moman sa a ki vrèman mete dlo nan je w la, bon m di w yon bagay, ou mèt eseye imite Pyè. Donk se pou w egalman mete w nan dimansyon pou Bondye jwenn ou, mete w nan pozisyon pou Bondye jwenn ou, pozisyone w nan yon espas oubyen nan yon atmosfè ki pezib, kote ke Bondye ap kominike ansanm avèk ou. Donk Bondye, se sa l menm li fè, se sa l fè. Donk li pale avèk nou nan sonj oubyen nan vizyon pou l kapab ba nou pozisyon sa pou nou fè. Ebyen se sa l fè pou Pyè wi. Lòske Pyè pa wè sa pou l fè, Pyè pa wè si pou l moute, si pou l desann. Ebyen men kounye a men Pyè k ap dòmi. Epi Bondye voye zanj la vini. Zanj la manyen Pyè. Zanj la souke Pyè. Li di Pyè leve vit. Ayayay misye waw akrahosatahoshata alelourkotabahosantahosata amèn amèn. Kounye a zanj lan parèt. Oh lòske zanj lan parèt li di l leve vit. Sou plas Pyè nèkman leve chèn yo kase. Donk Pyè etone, Pyè pa panse amèn bagay la te ka fèt fasil konsa. Di m yon bagay, si se poutèt levanjil moun ap imilye w, moun ap fè w soufri, ou mèt reziye w. Bondye gen kapasite pou l libere w. Ou mèt pran pasyans, Bondye gen kapasite pou l libere w. M di w sa deja, alelouya. M di w sa, mes bien-aimés. Pyè pa nan pale anpil, men l pozisyone l. Donk, mes bien-aimés dans le Seigneur, m ap di w sa. Donk, batay n ap mennen an, s on batay fòk nou pran pozisyon. Bon, m di w yon bagay, non sèlman Pyè li menm li pran pozisyon li, li rete an silans. Men lòt sèvitè de Dye ki dèyè yo, yo an priyè tou. Y ap lapriyè pou Bondye libere Pyè. E lè Pyè rive, yo sezi, yo etone jan Bondye libere Pyè. Dèfwa gen dèzòm de Dye k ap priye pou nou, men nou menm nou pa an pozisyon, nou pa pozisyone nou. Nou pa kwè ke Bondye ka delivre nou vre. Dèfwa gen dèzòm de Dye k ap priye pou nou, nou menm nan bif avè yo, nou nan kont avè yo, nou gen pwoblèm avèk yo lè y ap preche. Wi, nou menm ankò n ap pale yo mal, pandansetan yo menm y ap lapriyè pou nou. Men byeneme, pridan. Alelouya, pridan. M swete nou pridan, m swete nou pridan. Le parcours de l'évangile fragile. Alelouya. Le parcours de l'évangile fragile anpil. M swete nou pridan. Men byeneme dan le Seyè, ou menm k ap tande tranch dansèyman sa aswè a, mwen ankouraje w, mwen ankouraje w. Alelouya. Ou dwe pran yon pozisyon kont sa ke w ap travèse a. Sitiyasyon k mete dlo nan je w la. Donk ke Bondye pale avèk ou lontan pou pozisyone w. Bondye pale avè w lontan pou l di w se dan lapriyè pou w antre. Fanmi w k ap depafini. vwazinaj, e de vwazinaj ou ki pa ka viv an pè akoz de ou. Hein? Se yon moman difisil ke li ye. Donk sa vle di, sa k ap pase nan fanmi w la, ki mete dlo nan je nou konsa. Bondye pale avè w lontan pou l di w se nan lapriyè pou w antre. Bondye pale avè w lontan, sèvitè, anndan sa w ye a. Li ba w repons la lontan, men mank de disèneman, mank de konpreyansyon, bon sans, ou pa jwenn, ou pa resevwa sa Bondye di w lan. Donk, mè byeneme, se pozisyon an dabò. Alelouya. Kèlkeswa batay la, fò w pran pozisyon. M pa konn kisa k ap travèse w, k ap fè w kriye lontan, men m di w li enpòtan pou w pozisyone w anfas li. O, alelouya! Fò w pozisyone w, fò w pran pozisyon. Wi, fò w kanpe anfas li antanke sòlda, antanke sèvitè de Dye. Fò w di non, m pa dakò sa. Non, m pa dakò avèk sa. Non, vant fè mal sa, tout fanmi m afekte pa li. M pa dakò. Non, tèt fè mal sa. Non, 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 non. E dèfwa, Bondye di nou sa pou n fè, men nou fè tankou n pa konprann. Anpil fwa nou konprann. Anpil fwa nou konprann. Gade sa byen nan fanmi w, mè byeneme, chak ti jèn ki vini, se plase, yo pa janm ka marye. Gen yon otèl la, mè byeneme. Bondye pale avè w deja. M santi m ap pale avèk kèk moun sou gwoup la ki gen mo de Dye, men k ap gaspiye tan yo. Bondye pale avèk nou nan sonj, nan vizyon, pou l kapab ba nou pozisyon batay la, kòman n dwe pozisyone nou, kòman nou dwe kanpe, nou pa ka nan blag ankò, nou pa ka ap jwe, nou pa ka ap jwe, nan moman difisil, li moutre apot Pyè sa pou apot Pyè fè, wi, alelouya, li di apot Pyè men sa pou fè, leve, paske levanjil mwen an pa ka paralize, levanjil mwen an pa ka bloke, fò levanjil la kontinye preche, si zòn sa yo pa vle wè w sèvitè, enben touswit mwen m mande w leve e m voye w nan yon lòt zòn. E lè yo leve y ap chèche sèvitè de Dye a, yo pa wè l. Yo etone, tout moun yo etone, paske yo pa wè sèvitè de Dye a. Tout lòt nèg yo pa konn sa pou yo fè. Nèg yo anvi pèdi tèt yo, paske, alelouya, e yo pa wè sèvitè de Dye a. Ebyen, se sa k rive la. Sa vle di, nan pakou w, mè byeneme, depi w ap mache avèk Jezi, ou, li p ap janm lage w. Kèlkeswa plan y ap fè pou etèn lavi w, yo san efè, wi. Kèlkeswa sosyete ki lage dèyè w, yo san efè. Mè byeneme, aswè a, nou gen plezi pou nou pataje lapawòl de Dye ansanm avèk ou, e m santi tou m gen obligasyon. Wi, wi, amèn, amèn, alelouya. Wi, mwen gen obligasyon pou m pataje lapawòl de Dye nan tan an, paske Bondye fè m di byen. Wi, Bondye fè m byen, mè byeneme, mè byeneme dan le Seyè, nou chak k ap dòmi espirityèl, se pou nou pran pozisyon e se pou n aprann fè silans nan moman difisil yo, paske gen sitiyasyon k ap domine lavi w, pou w tande le mo de Dye, pou w tande vwa Bondye, nòmalman, se egalman silans la pou fè. Wi, menm jan apot Pòl, menm jan apot Pyè, li bese, l desann li, epi l tande lavwa de Dye. Alelouya, alelouya, amèn. Alelouya, amèn. Li tande lavwa de Dye. E lavwa de Dye di l leve ale yon lòt kote pou al kontinye preche levanjil mwen an pou mwen. M pa konnen kisa k ap travèse w, men m santi pou m di w aprèmidi an, m santi pou m di w sa, sonje ke Bondye pale avè w deja. Bondye montre w sa pou w fè, paske fanmi an, twòp moun mouri nan fanmi an. Ya, lougawou manje twòp timoun nan fanmi an. Fòk ou leve kanpe. Yes, fòk ou leve kanpe. Ou ka eseye gade tonton, frè w, anpil moun ou gen k mouri, se dyab ki manje yo. Ha, fòk ou leve kanpe, ou gen anpil travay sou kont ou. Men dèfwa Bondye pale avè nou. Se vre Bondye pale avè nou, men nou refize tande sa Bondye di nou. Nou refize fè sa Bondye di nou fè. Men byeneme, aranje nou. Li pa piti, li pa dous. Kout frèt kay Bondye pa dous. Aranje nou, mè byeneme dan le Senyè. Nou beni non le Senyè aprèmidi an, paske l ba nou posibilite sa a. Nou te kapab pale ansanm avèk ou de pozisyon e batay la, kòman ou kapab pozisyone ou. E nou remèsye le Seyè. E nou di Bondye mèsi pou ou menm ki kontinye ap tande ansèyman sa yo. E w ap edifye. Wi, nou ankouraje w kontinye konekte avèk nou. E ou p ap pèdi sa. E de jou an jou, Bondye ap monte ansanm avèk ou. E de jou an jou, gen plis pwovizyon ke Bondye ap fè pou ou. O non de Jezi Kris de Nazarèt. E nou di w sa, e pa sispann ede sèvitè w la priye pou nou kontinye kenbe malgre jan sa ye, paske deviz nou, plan nou, objektif lan, e se pou nou pataje la pawòl de Dye, e jan pawòl la ye a, se konsa nou vle pataje l nan tan nou menm. Wi, donk se sa, e pa bliye kontinye pataje ansèyman an pou kapab fè plis moun beni. Lè w pataje l, sa vle di donk gen anpil moun ki nan sitiyasyon difisil, ou di yo men kisa pou yo fè. M konnen sa, m konnen gen moun k ap pase de moman terib, difisil nan tan, m konnen sa. Men sonje ke Bondye, e li pale avè w deja. Dèfwa l pale, nou pa tande. Donk, ou bezwen tande la vwa de Dye. M deklare ou menm ke Bondye poko oryante, poko moutre, poko pale avèk ou pou l di w ki pozisyon ke ou dwe pran anfas sa ke w ap travèse a. Enben, m deklare ke zòrèy ou tande vwa sa a. Pandan w ap tande ansèyman sa a, ke vwa sa a pale avè w. Pandan w pral kouche aswè a, ke vwa sa a pale avè w. Ke le Senyè beni w, ke le Senyè kouvri w. Shalom, shalom. Ya n ap tounen, n ap tounen nan yon lòt seyans. Yon pwochèn fwa, si le Senyè prete nou lavi, si le Senyè bay posibilite. Ke le Senyè vous bénisse abondamment. Shalom, shalom.